Sa k ap fèt? Non pa m se Marc e byenvini sou chanèl legliz la. Gon moun ki voye yon videyo pou mwen sou Instagram epi ki di m, èske w panse kretyen ta sipoze ap gad moun sa a? Li voye yon videyo pastè Gregory, nou tout nou konn pastè Gregory, ki t ap preche m kwè an avril. Li voye yon caption li di, èske kretyen ta sipoze gade pastè sa a? M konnen misye gen anpil pwoblèm avèk pastè Gregory but lè l voye videyo sa a, bon ban mwen, li entrige mwen, mwen klike sou videyo a. Jodi a nou pral gad videyo an ansanm epi pou nou fè yon review, not a review, but pou nou, so we can talk about the subject. Ok. Nou tout nou konn Pastè Gregory. Pastè Gregory se youn nan moun ki pi enfliyan sektè evanjelik ayisyèn nan. Li se yon pastè ki vrèman popilè e li gen yon legliz, li gen yon ministè ki gen plis pase 2 milyon moun ladan l. Literally, paske lè w fè kontwòl moun ki Miami, moun ki online, moun ki Miami, moun ki New York, moun ki Ayiti, this is just amazing. Li prèske gen 2 milyon whatever, but li gen anpil moun nan ministè li. Videyo sa se pa yon atak kont Pastè Gregory. Si se yon atak kont Pastè Gregory, mwen m ap manje m. E m pa vle sa. So yeah. So nou pral gade videyo a e nou pral wè ki pwoblèm ki gen ladan l. Poukisa moun nan voye sa l voye a. Sèvis sa pral fini, yo di kòm gen anpil moun nan fineray la, siman Jezi kèlke pa nou pa wè l, pandan ou konnen yo toujou fè moun yo vizite sèkèy la, gade moun nan yon dènye fwa, yo di siman gen anpil moun, donk Jezi genlè la wi, men l genlè nan foul la dèyè, ou konnen se pa moun ki renmen show off, donk siman l pa dèyè, pandan y ap fè moun yo pase devan sèkèy la, n ap wè l, paske fò l ta la kèlke pa, m pa kwè l t ap kite fineray la pase pou l pa ta la. Epi moun ap pase, moun ap pase, moun ap pase. 10 moun, 20 moun, santèn de moun, milye de moun pase. Jezi pa la. A, yo di, sa se yon bagay dwòl, paske m konnen Jezi toujou la nan moman difisil yo. Men l pa t la nan veye a yè swa, li pa t la nan fineray la maten an. Bon, m pa konnen, men kounye a nou pral nan simetyè la. Donk, menm si Jezi te rate fineray la, men menm devan simetyè la, l ap vini, l ap vini. Menm yon dènye fwa, menm si l pa gentan wè Laza, men l a gentan wè sèkèy la k ap antre nan tonm lan. Yeah, so jan nou sot gade videyo an, mesaj sa a ke l ap preche an, li titre Men Jezi an reta, kisa pou m fè? Sa se tit mesaj lan l ap preche an. E m kwè l ap preche sou Jan 11 oswa Jan 10. M pa sonje, Jan, m plis kwè Jan 11, kote ke Jezi te resisite Laza. M gentan wè ki pwoblèm moun nan genyen avèk mesaj la. Ban m ekspoze pwoblèm nan pou ou. Pwoblèm nan se ke moun nan panse ke pastè la li ap kontradi sa Bib la ap di. No. Gen yon diferans ant, ok, nou menm Ayisyen nou renmen fè sa anpil. Nou renmen lè n ap bay yon, lè n ap rakonte yon istwa, nou renmen ke moun prete atansyon ak sa n ap di an. Nou renmen ajoute yon ti kal sèl nan istwa ke n ap rakonte a. Nou renmen lè n ap rakonte yon istwa pou moun nan anvi tande. Pastè Gregory karismatik anpil. Li renmen ke odyans li enterese ak sa k ap fèt lan. M panse ke Ayisyen nou menm, lè n ap rakonte yon istwa, nou vrèman ekstra. E se sa Pastè Gregory ap fè la. Pastè Gregory poko kontradi sa Bib lan di, men sèl sa li just ap fè istwa la pi enteresan. Pastè ap mete yon vibe Hollywood, si m te ka di sa, nan istwa Lazare lan. Li sot di la gen milye de moun ki te vin nan antèman an, konprann, gen vèy. Sa ou pa vrèman, but sa ou pa vrèman, se pa sa Bib lan di nou, but nou menm nan kilti pa nou, lè gon antèman, l ap esplike nou, li ap eseye merge sa k fèt, sa k really happen nan tan Lazare lan avèk kilti pa nou menm konnya. So, m poko wè pwoblèm nan. Ann gade toujou. Jezi pa pran panik. Paske Letènèl fonksyone sou kalandriye pa l. Letènèl fonksyone sou ajanda pa l. Letènèl fonksyone sou tan pa l. Letènèl fonksyone sou pwogram pa l. Donk, 4 jou pli ta, Jezi ap vini byen chèlbè, san panik. L ap mache avèk disip li epi l ap antre. Epi lè l ap antre, Mari avèk Mat, jan yo di l nan bon kreyòl la, yo te gentan pare yon po kann avèk tout foumi pou Jezi. Paske lè yo wè Jezi pa parèt, Dènye fwa, nan veye yo wè Jezi pa parèt, nan simetyè l pa parèt, nan antèman l pa parèt, nan simetyè l pa parèt, menm nan ti vizit moun konn al fè aprè lanmò a, Jezi pa parèt. Mari avèk Mat te di, m ap prepare yon po kann avèk tout foumi pou li. Li genlè panse dènyè fwa. Ou sonje dènyè fwa, Mari di ou sonje dènyè fwa lè l te vin lakay la, m te gen yon pafen de gran pri ki te koute m yon ane de yon salè de travay, m te pran pafen an, epi m te lage l nan pye l, epi pafen an te ranpli sal la. Li genlè panse lè l tounen se menm bagay la ankò. La gentan konnen. Ok, jan nou sot. This is really funny, but jan nou sot gade la, li poko janm di anyen la ki kontradi sa Bib la di an. Gon bann moun ki gen pwoblèm avèk Pastè Gregory paske yo di ke Pastè Gregory se lajan l ap fè sou. Nou tout nou mande ofrann nan legliz nou, right? Nou tout nou mande ofrann nan legliz nou. I don't know yet. Paske m pa fè twòp rechèch sou Pastè Gregory, se premye fwa, like, se pa premye fwa m ap gade Pastè Gregory, but ban m di nou sa ankò, jan m sot di nou talè a, Pastè Gregory se yon karismatik. W ap wè nan videyo li, I mean, nan setting sa w wè l gen la, w ap wè ke limyè ki genyen, mizik k ap jwe anba a, se tout, w wè tout sa yo met ansanm pou yo ka kaptive atansyon w, pou yo ka kaptive atansyon w, pou yo ka fè w plis konprann mesaj lan ke l ap eseye ba w la. Tit mesaj lan se, Men Jezi an reta, kisa pou m fè? L ap eseye kaptire atansyon w nan istwa a, an apre pou l ba w aplikasyon an nan fen an. But the thing is, lè w ap preche, right? Espesyalman lè w ap fè expository preaching, when you do expository preaching, fòk ou rete veridik a sa Bib lan di an. Fòk ou rete veridik a sa Bib lan di an. Lè w ap fè topical preaching, sometimes you bring your stuff, ou vin afè pa w nan sa Bib lan di an. But lè w ap fè expository preaching, which is what he was doing right now, he was breaking down the text, but the thing is, pastè a mete afè pa l nan tèks lan. Li pa an kontradiksyon a sa Bib lan di, li poko janm ba yon manti la. I mean, li pa ka li pa bay manti non, but li just ap fè istwa la pi enteresan. Misye ap mete yon bann sèl nan manje a, but pa bliye, lè w met sèl nan manje a, se pou fè l gou. Men tou lè w met twòp sèl nan manje a, li gate. Gen moun ki pa gen pwoblèm, yo just kontan jan l esplike istwa la. But gen moun tou, jan moun nan voye mesaj ban mwen an, yo gen pwoblèm ak sa. So moun, so nou menm ki konn preche or whatever, pa met twòp sèl nan manje a. Ou konprann? Pa met twòp sèl nan manje a. Ann gade toujou. Espwa de rezirèksyon. Yo di, moun nan mouri vre. Donk, lè Jezi vini, li di, Mari, al montre m, al montre m, al montre m ki kote l ye. An dòt tèm, al montre m ki kote ou pèdi espwa. Al montre m ki kote ou pèdi lafwa. Al montre m ki kote ou pèdi konfyans. Al montre m ki kote ou give up anndan w. Al montre m ki kote ou rive ou di l enposib, li enposib. Li di al mennen m nan plas sa. Al mennen m. Gen moun nan peryòd de kriz sa, Bondye ap di w, al mennen m nan plas sa. Plas kote ou pèdi espwa. Plas kote ou pa wè anyen pou ou ankò. Plas kote ou di konsa, ebyen pitit sa a pa gen espwa pou li. Maryaj sa a pa gen espwa pou li. Maryaj sa a fini. Maryaj sa a fini. Timoun sa a p ap janm vin jwenn Jezi. Mari sa a p ap janm konvèti. Nèg sa a p ap janm bay Jezi kè l. Al montre m, m p ap janm gradye. M p ap janm fini lekòl. M p ap jwenn yon bon travay. Letènèl di, al montre m ki kote ou pèdi espwa. Pandan dèzane ou tann mwen. Pandan dèzane ou fè m konfyans. Pandan dèzane ou kwè m ap fè yon mirak. Pandan dèzane ou kwè m ap entèveni. Men gon kote ou rive nan lavi w, ou di c'en est assez. It's not gonna happen anymore. Tout moun mèt ap marye, men mwen m p ap marye. Tout moun mèt ap fè pitit, men mwen m p ap fè pitit ankò. Hey, hey, tout moun mèt ap travay, men mwen m p ap travay. Tout moun mèt ap diplome, men mwen menm m mèt give up sou bagay nursing sa, m p ap pase klas la ankò. Ki kote w rive ou give up nan lavi? Jezi di, mennen m nan plas la. Mennen m nan plas la. Mennen m nan plas la. Epi lè Jezi rive, lè Jezi rive nan plas kote l pèdi espwa, lè Jezi rive nan plas kote l di mirak la enposib la, Lè l rive nan plas, ou konprann mwen, kote yo di anyen pa ka pase, epi Jezi kanpe devan tonbo a, tande, Jezi kanpe devan tonbo a, epi l pwononse yon pawòl, alelouya, alelouya, l kanpe devan tonbo a, l kanpe devan simetyè la, li kanpe devan plas de mò la. M wè Bondye k ap kanpe devan simetyè w la aswè a. L ap kanpe devan simetyè w la maten an. Nan plas kote w give up la, nan plas kote w abandone an, nan plas kote w pèdi lafwa. Yeah! Guys, guys, guys. Ban m di w sa. Si w pa renmen yon moun, just pa gade moun. Sa se konsèy m ka ba w antanke kretyen parèy ou. Si w pa renmen yon pastè, just pa gade l. Pou yon kretyen ta sispann gade yon pastè, men ki konsèy mwen menm m te ka ba moun nan. Men ki rezon pou yon moun ta sispann gade yon pastè, oswa sispann swiv yon pastè. Pastè sa a denye kwayans kretyèn, ke se like la divinité de Christ, Trinite, epi la nesans vyèj, jan yo di an, de Jésus Christ. Si pastè sa a, li denied all of this, Trinite a nou ka gen, nou ka fè kèk pale sou li. But si pastè a rejte la divinité de Christ, nou gon pwoblèm. So, epi misye pa di anyen la ki kontradi sa Bib lan di an. Misye just ajoute nan yon istwa ke l ap rakonte. Misye pa out of context, he just mete plis sèl. Men sèl sa li mete yon ti kal twò sèl, manje a yon jan twò sale. But, apre sa, the story was good. And it was good, y'all. Listen, please, pa voye mòd videyo sa. Se te Mark sou chanèl legliz lan. Nou gen pou nou fè yon videyo about subject biblical, but jodi a m te anvi fè sa, since mwen m pa poste nan semèn nan. So jodi a m te anvi pale de Pastè Gregory. Pastè Gregory, bon travay. Ok. So lè w fè yon grimas, m a di w fè yon grimas la. But whatever, y'all. It's all joke, y'all. Bye, y'all. E si yon moun fache, se bay kado. See you later.